Ou pa ka met men w nan ti radyo granmoun nan paske e pil li gen ladan l, e pil li itilize, pil la vann byen chè. Granmoun nan ap kontwole kilè pou l jwenn boul bòlèt li. Mwen okipe, mwen pa ka ekri. Dakò, ok. Pa gen pwoblèm. Menm si w pa ka ekri, depi w ban m rèn la, e kite l la, epi tou, m kwè m ap jwenn yon avantaj ladan l kanmenm, ok? E ban m rèn la, kite l la, pa dekonekte, pa sot sou li, ou mèt kite l woule. Ok? E, wi. Moun nan, e, yo pa ka manyen radyo ti granmoun nan. Kòman w pral fè manyen radyo a? Si granmoun nan gen radyo l la, se pou lè, e lè l ouvè pou l ka tande ti bòlèt li. A sa si y ap ba w yon nouvèl, paske granmoun renmen nouvèl anpil. Baz, pi lwen toujou, toujou chè. Wi, baz. Pilyon, pilyon. Ok? Yo toujou, e moun nan itilize, e ap itilize radyo l pou l ka tande ti nouvèl li. Ok? Pou l ka tande ti nouvèl li. Ki yon timoun pral fè pou met men w ladan l? Ou pa ta oze pou ta met yon men w lan yon radyo, yon granmoun ki gen yon pil ladan l, l ap jere pil la. Kounye a pa gen sa. Kounye a moun nan menm tande sa l vle. Timoun nan pa ta tande mizik li, tout bagay, granmoun nan ap tande, tout moun ap tande afè pa yo. Lan sans a lè yo vle, tan yo vle, paske e teknoloji a, teknoloji a de sa n t ap pale a, teknoloji a ofri nou sa. Ok? Teknoloji a, ke gen moun ki vle pale l mal la, li ofri nou, li ofri nou bèl, bèl òf sa. Ok? Li ofri nou. Nou sipoze di Bondye mèsi paske l te bay, li te envante, li te gen, paske tout bagay ki fèt, e Bondye ki fè l fèt. Te fè teknoloji a, teknoloji a menm ofri nou sa. Ok? Ok? Sa vle di m pa vle pou nou al konfondi teknoloji a pou yon bagay ki mal. Ok? Itilize l byen. Epi tou n ap ban m repons lan. Ok? Itilize teknoloji a byen sèlman. W ap itilize l byen, epi tou w ap ban m repons lan. Paske teknoloji a, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Ok? Mwen menm, mwen renmen teknoloji a. Akoz de teknoloji a, m santi m ap viv. Nan ki sans? Jounen jodi a, si m di, waw, m bezwen wè tèl bagay fèt tèl jan. M bezwen wè kijan yo fè yon plat diri. Mesye, ann serye mesye, teknoloji a fè yon pil bagay pou nou. Ok? Gen moun ki pa panse sa. Yo plis apiye sou yon bagay. Ok? Sou yon bagay ki pa, yo apiye sou yon bagay kòmsi ki pa bon. So, nan ki sans? Si teknoloji a ofri nou yon bagay, ok, sa fè nou pa pwofite. Olye pou nou ta n ap chache pale de teknoloji a gen pwoblèm, sa fè nou pa chache pou n itilize l. Chache fason pou n itilize l la. Sa fè nou pa fè sa pito. M kwè l t ap vrèman enpòtan. Ok? Li t ap vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou konn kijan pou nou itilize teknoloji a. Paske, n ap pran egzanp, moun nan pral di konsa, oh non, m kwè m te di sa deja nan yon live, men m pa t kwè, m pa t gen, m pa t, ok, m pa t, m te di l, men e pa t konsa m te di l, m pral redi l ankò, nan bon sans lan pou n ka konprann li. Teknoloji a ofri nou yon bagay ki vrèman, vrèman bon, nou menm nou vle itilize l nan fason pa nou, ok. Moun nan di konsa, ah non, telefòn nan, lontan, lè manman m ak papa m poze manman m kesyon, m di, lontan, kijan fè manman w ak papa w, ok, mwen m ap moute, m kontan la, m ap moute, m gen 10 moun la. Si nou ta rete konsa jiskaske m fin fè rès ti minit sa la, li t ap bon mwen anpil, ok, m wè l ap desann. Bon, ok, m ap toujou fin pale a, ok.